Mwen menm tout lide m di menn tout relasyon k ap plede kraze Etazini an la, e manje medam yo pa konn fè. Oh! E kraze m dyòl li k ap tye l. Dyòl li! Alò m pa di e sa l ye tout bon, men tout lide m di medam Etazini yo pa konn fè manje menm. Paske fè konn fè manje a, e pa nik leve la pran 2 grenn diri lage l nan chodyè plòt non. Si w te sot Ayiti frè m, ou pa t yon moun ki te konn chita lè manman w ap fè manje pou yon ti poul. Lè matant ou oubyen kote w te rete Ayiti a, ta te konn fè manje w ap pran yon ti poul. E Gonayiv ou soti dwat. Monchè m pa di w pap konn fè manje non. W ap degaje w men. Mwen m doute fò men, m doute fò kòmsi relasyon k ap kraze yo la paske nòmalman tout tande w tande soufri isit la la ou pap soufri grangou. M gen lenpresyon e pa konn fè manje k ap kraze relasyon yo konsa. Oh kòmsi tout sa ap gen la ann avanse. Ase depi w pat gentan te konn 10 dwèt ou Ayiti, ou vin la, sa ka voye nan men w. Sèl si w te soti Gonayiv. Wi, ah depi si w fè yon ti manje yon moun pa manje l frekan nan mounda l. Hum? Ay depi w vin ou pat gentan konn fè l la, vin la, pa gon moun k ap montre w li vre. Ay moun tèlman pa gentan isit, m ap gade yon mesye k marye a madanm ni la, yo gen 5 an maryaj. Misye wè fi a nan lari, l salye l tankou se vwazinaj wi, misye pa konn si se madanm ni an non.